Après une première saison bien réussie, eh bien, Mora Etienne Junior revient en force avec Maswife 2. Maswife 2. Mo Jweti Entertainment mete granmoun sou li pou l ka ba nou yon grande première k ap nan yon lòt nivo. Atis envite? Wi, Darline Desca ap prezan pou vin chante epi kreye yon anbyans du jamais vu. Fanatik Fednaelle François yo, prepare nou! Achte kat nou bonè paske atis nou an, diva nou an l ap la. Prepare n pou n ka vin bat bravo pou atis lan. Prepare n pou n ka vin bat bravo pou diva nou an, Fednaelle François. L ap la an chè e an os nan Marriott Hotel ki nan Town Center nan Boca Raton, jou k ap dimanch k ap 5 mas lan, 5 è nan aprèmidi boul. Se Guy Wewe k ap animatè sware a epi Kit Kat Haiti Biographie pral mache live sou rèd kapèt la. Se pa de koze k pral genyen non jou k ap 5 mas la nan Marriott Hotel la. Admisyon an se 100 dola epi sou menm 100 dola w la w ap jwenn bon jan ti bagay pou manje, bon jan bwason pou bwè. Sa w ap tann pou al pran kat ou? W ap jwenn kat yo sou eventbrite.com, Family Restaurant, Telekono, Christephanie's. Pou enfòmasyon, aple o 561 503 0035. Men lis aktè prensipal Maswife 2, Fednaelle François, Huberman Saintil, Omer Jean, Darline Jean Cantave, Mackenson Souffrant, Queen Omaya, Gigi Saint-Louis, Irlande Lezo ak yon pakèt lòt atis ankò. Maswife 2, un film écrit et réalisé par Mora Etienne Junior.